Hello, bonjou, tout fan YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a minyati la, epi tit la nou ap deja wè de kisa ke mwen pral pale. Yè jodi a m pral pale de anemi, sentòm ou kapab genyen pou konnen si ke ou anemi. Avan menm ke nou antre nan videyo, m ap mande ou abòne avèk chanèl la, pa bliye like, kite kòmantè, epi lè w fin tande videyo a, pataje. Yè jodi a m pa vini pou m rete, m ap pran sèlman 2 minit nan tan nou. M pral pale de kèk sentom ki kapab fè w konnen si ou anemi. Gen yon moun ki anemi, mes amours, men anemi an li menm li poko rive nan faz grav lan. Sa li koz ke moun nan li menm li pa konnen vrèman vre si li anemi paske li pa santi okenn sentom oubyen li santi kèk ti malèz lejèman. Men gen yon moun tou ki gen yon anemi ki nan faz sevè la, lè sa ki merite al wè yon doktè epi swiv yon trètman pou pa genyen tèt chaje pou pi devan. Pa egzanp, ou kapab remake faz grav lan lè moun nan li menm li santi sentom sa yo. Pa egzanp, li santi tèt li ap vire, fatig, figi l blanch, moun sa li menm li toujou santi fredi nan men l ansanm avèk nan pye l, moun sa toujou gon tèt fè mal, kè l ap bat fò e moun sa ap soufle anlè a chak ti efò ke li menm li fè. Moun nan li gen pwoblèm règ li pou fi, swa li vini san kanpe oubyen li pa vini ditou oubyen dat li ap plede varye, règ la li menm li ap deregle. Genyen kèk sentom tou ou kapab santi yo lè anemi an li menm li rive nan fòm grav, grav, grav la, tankou pa egzanp ou kapab santi doulè nan manb yo, Ou santi kò ap krake, ok? Doulè nan vant ou, doulè nan do. Kòmsi se machann doulè ke ou menm ou ye. Epi ou pa wè byen, ou wè twoub, twoub, twoub. Videyo a pa anpil, se sèl 2 minit ke m t ap fè l. M t ap di nou ki sentòm ke nou ap santi lè nou wè nou anemi nan dènye faz la. M swete ke videyo sa li menm li bon pou nou, li enspire nou. Pa bliye like, kòmante, abòne si ou poko fè sa. Epi nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!